Nan videyo sa a, nou pral prezante w 10 pi gran jwè seleksyon ayisyèn nan de 1925 a 2021. Epi nou ap tou prezante w 4 pi gran meyè bitè seleksyon an tou. Ok. N ap pran yon poz, n ap tounen. James Maslin. Fèt 13 jwen 1986, Senmak, Ayiti. Wotè, 1 mèt 88. Pòs, milye defansif. Pakou pwofesyonèl, 2003, 2019. 10 klèb, 2 lokal, 8 entènasyonal. Entènasyonal, 211 match, 7 bi. Seleksyon nasyonal, 2006, 2016, 34 match, 5 bi. Donald Guerrier, fèt 31 mas 1989, a Pòtoprens. Wotè, 1 mèt 75, pòs, milye tèren. Pakou pwofesyonèl, 2009 a 2021, 6 klèb, 36 bi, 186 match. Seleksyon nasyonal, 2010, 2021, 56 match, 12 gòl. Wilner Piquant. Piquant, 4 desanm 1951, Ayiti, pòs gadyen bi. Pakou pwofesyonèl, Don Bosco, Aigle Noir, Violette, seleksyon nasyonal, se pi gwo gadyen seleksyon nasyonal nou an te kapab pase nan tout tan l, san nou p ap janm bliye tout efò ke Johnny Placide ap fè pandan li gen plis travay pou l fè toujou, pou l wè kòman l te kapab kolabore ansanm avèk mesye yo pou ta mennen seleksyon sa a nan koup dimond 2022. Sony. Sony Alcéna, fèt 23 janvye 1986, a Pòtoprens, wotè 1 mèt 74, pòs lateral dwa e milye tèren. Pakou pwofesyonèl 2004, 2019, 8 klèb, 383 match, 16 bi. Seleksyon nasyonal 2006, 2016, 66 match, 16 bi make. San nou pa ka bliye yon nèg tankou Alexandre Boucicaut. Philippe Vorbe. 14 septanm 1987, wotè 1 mèt 65, pòs milye tèren. Pakou pwofesyonèl 1967, 1968, New York, plis ke 14 match, 2 bi. 1973, 1975, Violette AC. Seleksyon nasyonal 1965, 1980, 47 match, 4 bi. Claude Désir. Fèt 8 out 1946, Pòtoprens, wotè 1 mèt 74, 1968 a 1975. Milye tèren. Pakou pwofesyonèl, 3 klèb, 2 lokal, youn entènasyonal, 1968 a 1974. Seleksyon nasyonal, 1966 a 1977, 40 match, 10 bi. Kens Nazon. Fèt 7 avril 1994, an Frans, wotè, 1 mèt 81, pòs atakan. Pakou pwofesyonèl, 2015, 2021, 8 klèb, 108 match, 27 bi, seleksyon nasyonal. De 2014 a 2021, 39 match pou 18 gòl. Se katriyèm meyè bitè seleksyon nasyonal la. Guy Sainvil, mesye sa a fèt nan menm mwa, menm ane ansanm avèk Wa Pele. An 1960, anpil moun te vle konpare talan mesye sa a ansanm avèk Wa Pele. Yo fè konnen ke mesye sa a se dezyèm meyè bitè seleksyon nasyonal la. Li jwe sèlman 46 match epi li fè 28 gòl. Koz Ayiti pa t kapab patisipe nan eliminatwa koup dimond 1958 a 1962, sa te rann ke yo pa t kapab wè tout talan mesye sa a. Men, jiska 1973, mesye sa a te gen ji toujou pou l te kapab ede Ayiti ale nan koup dimond. Goldman Pierre. Fèt 21 février 1971 à Dessalines, Ayiti, pòs atakan. Pakou pwofesyonèl, 1991 à 1993, AS Dessalines. 1995 à 2003, FECA, séleksyon nasyonal, 1976 2003, 30 match, 24 bi. E m pa kache di w se twazyèm meyè bitè seleksyon nasyonal la. Se yon nèg ke anpil moun apresye. Emmanuel Sanon, fèt 25 jwen 1951, Pòtoprens, Ayiti, mouri 21 fevriye 2008, 56 ane. Pakou pwofesyonèl, 1973, 1974, Don Bosco, 1974, 1980, K Bishop, match, 142 match, 43 bi. 1980, Miami, 1980 a 1982, San Diego, 31 match, 16 bi. Seleksyon nasyonal, 1970 a 1981, 100 match, 47 bi. Se pi gwo meyè bitè seleksyon nasyonal la. E nou pap janm kapab bliye mesye sa. Travay li, waw, sa rete nan memwa tout grenn ayisyen. A chak grenn ayisyen ki ta vle, enben, patisipe. Mèsi avèk tout moun ki tap gade videyo a. Pa bliye si w potko abòne, kouri fè sa. Se Jimmy Haiti. Nou la pou n enfòme w. Rete konekte avèk nou. Tchaw. N ap kwaze nan lòt videyo.